Hola hola se Keke, byenvini nan epizòd Fouti Fanm. Sa e dezyèm pati debrief match seleksyon nasyonal ayisyèn nan fas a ekip Ekòs lan. E dezyèm sijè ke m vle pale jodi a se pral Bellegarde. Paske gen anpil moun ki pral di w nou divize nan moman. Gen moun k ap di w match Bellegarde la pa bon menm, match Bellegarde la pouri etc. Epi gon lòt moun ki pral di w gon bann nèg dèyè mikwo ki pa konn anyen nan foutbòl kòmsi yo konn tout bagay, k ap di match Bellegarde la pa bon, men sa Sofascore di, men sa près entènasyonal la di etc etc. Mwen m pa bezwen Sofascore di m anyen, m pa bezwen près entènasyonal la di m anyen, m pa bezwen okenn stat avanse paske m gen 2 zye m. E 2 zye m di m ke match Bellegarde lan se yon match ki pa bon ditou. M pa bezwen Sofascore di m pandan ke m ka wè ke chak kout pye arete Bellegarde ap gaspiye yo. Rive yon kote m mande si pa gon lòt nèg ki gen pye nan ekip nasyonal, seleksyon nasyonal ayisyèn sa. Chak kònè, gaspiyaj, zewo bare. Kònè e konsantrasyon li avèk teknik. Konsantre w sou teknik lan, frape balon an. Kou fran, zewo bare. M pa bezwen Sofascore di m. M gen zye pou m wè ke decision making, prise de décision Bellegarde, zewo bare. Lè pou l jwe senp, kenbe, fòse, ralanti jwèt seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Youn nan bagay ki vrèman a limaj de match Bellegarde lan, katon jòn li an. On aksyon senp, nou gen nou an faz de posesyon, lache balon an, l al fòse on drib, de drib, twa drib, li pèdi apui l, li fè on fot epi l pran on katon jòn stipid. Sa e a limaj de Bellegarde. Sa e a limaj de match ki fè a kote se on match ki zewo entèlijans foutbòl, priz de desizyon, zewo bare. M pa bezwen Sofascore pou m wè sa. Lè pou l fè pas la senp pou l kontinye pou l fè goch dwat goch dwat la, li kanpe, fent, ralanti jwèt la, tout moun sispann bouje, epi ekip Ekòs la ki t ap soufri li menm, kisa yo fè? Nou ka respire. Mèsi Bellegarde. Lè pou l fè ti pas la senp la, fòse yon pas nan mitan kote ki gen trafik, ekip Ekòs la rekipere balon, boum, yo ka kontratake nan tranzisyon. M pa bezwen Sofascore pou m wè sa yo. M pa bezwen Sofascore pou m wè ke dènye jès Bellegarde, li pa la. Dènye pas la, dènye chout lan, dènye desizyon an. M pa bezwen Sofascore pou m wè ke yo pa t la. Move, move, move match nèt de la part de Bellegarde. Èske gen kèk bagay ki pozitif? Wi, m wè kèk bagay ki pozitif, nan sans a la rekiperasyon, pwojeksyon, etc. Men menm sa yo pozitif, yo vin negatif paske ankò yon fwa, dènye jès la pa la. Li mèt fin rekipere balon an byen, l ap pwojte la balon an, lè pou l fè dènye ti pas la pou l pot danje pou lòt ekip la, pas la pa bon. Lè pou l swa fè pas, swa l fè chout, nou gentan konnen l ap pran move desizyon, l ap fè yon chout, e chout la p ap bon. M pa bezwen Sofascore, m pa bezwen tout analiz sa yo, tout stat avanse sa yo pou m wè sa yo. M ka konstate l avèk de zye m. E nou menm tou nou ka konstate l si n ap onèt avèk tèt nou. Ebyen, men ankò yon fwa, m ap tounen sou Sébastien Migné. L ap fè yon move match, chwa difisil, se seleksyon avan tou. M konnen petèt l ap nan panse l li ka di m pa vle pèdi Bellegarde, m pa vle pèdi sesi sela, m pa vle konfyans li messed up oubyen nenpòt sa l ye, nenpòt sa l t ap panse a. Men retire l ba yon lòt nèg jwe. Frechè, epi yon lòt nèg k ap vin avèk yon lòt bagay. K ap konprann jwèt la. Paske sa vrèman, tout pwoblèm mwen se nan tèt la, paske pou Bellegarde pa konnen l nan sitiyasyon kote wòl ou se distribiye balon an, fè l, jwe o pli vit ke posib. Lè w nan pozisyon pou vrèman fè pèse teknik sa yo, fè yo. Men lè w nan 60 mèt de kan ekip advès la, ou just deside w kanpe sou yon balon, w ap pran 5 minit avan w lache yon balon, li pa itil anyen. Sa e tèt li ye, sa e konesans jwèt la, sa e ABC jwèt foutbòl la. Zewo bare. Sa vle di tout moun k ap di m, nèg ki dèyè mikwo, k ap pale, sesi sela, bak pa konn sa ap di a. Ok, m gen dwa pa konn sa m ap di a ankò yon fwa, men sa zye m di m nan, se li m ap vin di nou menm menm. E zye m di m ke match Bellegarde lan se yon match ki pa bon ditou. Kout pye arete yo, ankò yon fwa, m ap tounen sou sa, fè m vrèman mal. Gaspiye. Ou gen Ader anndan yon sifas de reparasyon. Ou gen Frandy Pierrot anndan yon sifas de reparasyon. Ou gen Delcroix anndan yon sifas de reparasyon. Denley Jean Jacques, ou gen avantaj fizik lan, nou vrèman ap deranje yo fizikman. Ou pa ka fè at least 2, 3 bon sant. Sèl bon sant match la, Frandy Pierrot fè kout tèt la, malerezman l al deyò, men yon aksyon danjere ke l te ye. Ba l chans pou, ba nou chans pou n al batay la. Epi chak kou fran, kouri, al pran balon pou l choute. Antouka. Hola hola, se te Keke, sa rete epizòd Fouti Fanm. Fè m konnen nan kòmantè lan sa w panse de match Bellegarde lan. Èske m se youn nan nèg ki dèyè mikwo ki pa konn sa l ap di a? Oubyen èske nou wè sa m wè a? Èske nou dakò avèk avi m? E si w gen yon avi ki diferan, eksprime w! N ap gen konvèsasyon foutbòl sa yo nan kòmantè lan. Pa bliye like videyo a, pa bliye pataje videyo a epi pa bliye abone w pou plis analiz Fouti Fanm. Hola hola, se te Keke. Tchaw tchaw. M pa pese tèt devan m se pwòp bòs mwen. Si m toutan m se lajan m pa gad pòch mwen.